Salut! Mwen espere ke nou tout trè byen. Alò, se ankò Melidor Castro ki de retour avec une nouvelle vidéo. Mwen swete ke videyo sa fè nou pran plezi. Donk, si ou te gentan abòne avèk chanèl lan, son sèvis m ap mande w. Kontinye ede m avanse avèk lè w ap like, pataje e kòmante videyo m yo. E si w potko fè sa tou, mwen swete ke videyo sa son rezon ki fè w abòne avèk chanèl la epi pou ka fè pati gran fanmi sa, chak ou ka toujou gen motivasyon lakay ou. Ou p ap regrèt si w abòne avèk chanèl la. Guys, èske nou te konnen deja ke pwòp konpòteman w ka trayi w, ka rann ou mal alèz, ka rann ou ap mal viv? Paske gen anpil bagay ke w ap fè kotidyènman ou pa menm rann kont de yo e ke yo fè w ap mal fonksyone nan vi w. Vi an jan ou ta vle viv lan, paske il faut vivre ta vie. Jan w vle viv lan, ou ta sipoze viv li konsa, men gen yon bagay ki pa mache byen ki koz w ap mal fonksyone. Donk, jodi an mwen pote 6 erè ke nou fè kotidyènman, ke nou pa menm rann kont de yo, ki ka rann lavi w ap mal mache. Esperan ke ou tande m e ou mete yo an pratik. Konsa w ap wè kòman sa vi an ap mache pou ou. Premye pwen ke m ap pataje avèk nou an, se legoyism. Quand il s'agit ke yon moun li egoyis, gen anpil bagay ki p ap ale byen lakay ou. Paske imedyatman ou pa vle wè moun sa avanse, ou menm tou, ou p ap ka avanse jan ou ta sipoze avanse a. Paske fòk ou bat bravo pou moun sa, li menm pou yon lòt bat bravo pou ou. Se pa menm li menm k ap ba ou l an retou, k ap fè w viv an retou, men se yon lòt moun k ap pral fè w viv li an retou. Men menm jan, pa egzanp, w ap pase sou videyo sa a, ou renmen l, ou pè like li, ou pè kòmante kòmsi pou ankouraje moun sa a avanse. Kòmsi si w di l, kòmsi si w like li, se yon favè ke w fè l. Non, ou menm tou, ou ta byen renmen pou yon moun ede w avanse. Kòman l pral fè ede w avanse? Donk, si w gen konpòtman sa a, eseye retire l lakay ou, w ap wè kòman w ap avanse. Paske imedyatman w ap ede yon lòt avanse, gen yon lòt moun k ap ede w avanse. Epi dezyèm pwen an, se quand il s'agit ou gen two de fyète lakay ou. Wè, lè w gen twòp fyète lakay ou, li bon. Lè w gen fyète, li bon. Men lè w gen twòp fyète an tou, li pa bon pou ou. Paske ou sipoze bay tèt ou valè, ou sipoze pran swen de tèt ou. Kòmsi pou w respekte tèt ou, pa kite pèsòn derespekte w, men lè w gen twòp fyète an, li pa bon. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon pwoblèm, men se Kasou ki te ka ede w avèk pwoblèm nan. Men ou mete nan tèt ou ke si m al mande Kasou pou l ede m avèk tèl pwoblèm, èske li p ap gentan bese m, wè m ba? Èske l ap wè m nan nivo ke m ta sipoze mete tèt mwen? W ap mande èske l ap gade m menm jan? Wi! Sa pa ka fè l ret kòmsi si w mande l yon sèvis, sa pa ka koz pou l pa kòmsi se ou li te gentan pi wo pase w ke sa. Paske ou pa ka avanse pou kont ou. Ou p ap janm ka avanse pou kont ou. Ou bezwen yon moun ki pou ede w avanse. Imedyatman ou wè an ou menm se pou kont ou ki pou avanse, donk li pa bon pou ou. Avan pou rive pou fè 1, pou fè 2 an, l ap yon ti sans difisil pou ou. Fòk ou aprann a retire un peu de fierté lakay ou epi pou avanse, pou pataje kèk pwoblèm ke w gen avèk yon moun, kèk ide ke w gen avèk yon moun ou konnen ki fyab, ke ou konnen ki ka mete w nan yon vrè chemen, epi pou avanse. Donk, twazyèm bagay ke w sipoze chanje lakay ou, se trop de mensonge. Evite bay twòp manti. Je sais que trop de vérité n'est pas bon à dire, men mansonj lan, twòp mansonj lan tou, pa bon tou. Paske imedyatman ou kòmanse ap viv avèk yon moun, li wè ou pa yon moun ki fyab, ou pa yon moun ki kredib, si moun sa gen lespri, se yon moun ki bezwen rive nan vi l, kòmsi k ap vize yon vi meyè, li sipoze chanje konpòteman avè w. Paske imedyatman ou ba li yon manti, de manti, twa manti konsekitif, men li oblije kòmanse konprann. Paske si w se yon moun k ap bay manti, menm pou pwòp tèt ou, li p ap bon. Imedyatman ou vin ap regle yon bagay ki serye, moun sa a li menm ou te konn bay anpil manti a, l ap dekonseye anpil lòt moun. Anpil lòt moun ki ta vle vin sou chemen w, l ap dekonseye w. Paske l ap pral di konsa, ou menm ou pa onèt avèk tèt ou. Ou se yon moun ki bay manti anpil. Menm kan ou ta kanpe pou w ap bay verite, moun sa p ap janm kwè w, menm pou yon segonn. Donk, E si ou te konn bay anpil manti, evite bay manti, paske menm pou pwòp tèt ou, l ap mete w an dezinyon avèk pwòp tèt ou. Ok? Epi, katriyèm bagay ke ou sipoze chanje lakay ou ki pa bon, se mank de padon. Ou sipoze aprann a padone. Paske menm Bib lan li di l, aprann a padone pwòch ou. Donk se pa paske yon moun fè w yon bagay ki pa bon, ou oblije kenbe l nan kè. Lè w kenbe l sou kè w, menm ou menm, ou pa byen avèk pwòp tèt ou. Paske chak fwa, menm yon foto moun sa ou ta wè, ou malad. Paske ou pa padone l. Padone pa vle di bliye. Padone pa vle di refè konfyans. Men, padone yon moun vle di ke mwen libere tèt mwen avèk moun sa. Donk, ou oblije pa kenbe moun sa nan kè w, sou kè w. Paske imedyatman ou kenbe l sou kè w, ou p ap alèz. W ap toujou santi w mal alèz. W ap toujou santi w dans l'embarras pou w ap viv chak fwa ou sonje bagay sa kòmsi yon bagay te pase, ou poko byen avèk moun sa, ou pa alèz. Dèfwa w ap panse, ou pa santi w byen. Donk, eseye retire bagay sa yo nan tèt ou, eseye libere w de jan de choz sa yo, plis ou padone, plis ou libere tèt ou, ni avèk lespri w, e ni anvè Dye. Ok, senkyèm bagay ke ou sipoze chanje lakay ou, se konparezon. Donk, li bon pou w gen vizyon, men konparezon an li pa twò bon. Paske imedyatman w ap konpare w avèk yon moun ki pa menm ou menm, li pa yon fè nòmal. Lè ou gen vizyon, la w ap vize pou gen yon objè, epi w ap trase yon plan, ou gen yon objektif. Lè sa a, ou pa gen yon vi ki vid, la w ap avanse, men imedyatman ou gen vizyon, ou wè moun sa ap avanse, ou wè l plen moun dèyè l, ou di mwens moun sa li menm li gen bèl kay, li ka mete bèl, kòmsi li gen yon konpòteman, li fre nan lari ou menm, non, se pa konsa pou al di, oh mwen menm m ta sipoze konsa tou, non, li p ap bon pou ou. Donk ou sipoze avanse, moun nan se moun nan, ou menm ou se ou menm. Se ou menm ki pou fè efò avèk pwòp tèt ou. Moun nan li menm ou pa konn ki efò l fè, ou pa konn kisa l fè tou. Se pou gen vizyon, pou di, ah, m sipoze gen yon nivo, m sipoze rele aprè tèt mwen, paske m sipoze rive nan yon lòt nivo. Donk se pa paske kòmsi mwen menm, mwen gen chanèl YouTube mwen, e ke m pa gen moun k ap gade m lè m poste, epi m wè moun sa gen konbyen milyon views, epi pou m chita pou m pa kontinye poste. Donk moun nan li menm, li te pase menm jan avè m, se fòk gen kòmansman, paske si pa t gen kòmansman, pa t ap gen anyen k t ap arive fèt nan vi an. E lè w kòmanse, kòmansman toujou difisil, fòk ou kòmanse aprann a bati de plan pou kont ou, epi w ap reyalize yo peti a peti, konsa w ap avanse. Donk se yon fè nòmal e ki trè enpòtan tou. Si w gen chans bagay sa yo lakay ou, eseye ekate de yo, fè yon minimòm efò chak jou, konsa w ap wè w ap avanse. Epi sizyèm e dènye pwen, dènye bagay ke m ap pataje avèk nou, se se mettre dans la place des autres. Si ou ap viv, ou pa mete w nan plas yon lòt moun, ou p ap janm viv, ou pa moun vrèman. Imajine w, w ap viv avèk moun sa, ou wè, menm yon timoun ke ou gen k ap viv avè w, ou di mwens yon pwòch ou k ap viv avè w, kan l sòti nan lari, ou gon pwoblèm. Ou di mwens li fè yon bagay, ou gon pwoblèm. Pandansetan, ou menm w ap fè menm bagay lan tou. Mete w nan plas li. Pafwa, moun nan fè sa, ou w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap reyaji. Pa egzanp, si m pran egzanp de yon koup, si gason an jalou, ou di mwens fanm nan jalouz, epi pandansetan, li pa respekte menaj li. Si se gason ki pa respekte fanm nan, ou di mwens fanm nan pa respekte nèg lan, epi l ap fè jalouzi. Waw! Kèl enpòtans! Jalouzi sa pa gen plas li la, paske imedyatman w ap fè jalouzi pou moun sa e ou pa respekte l, w ap fè l wè de seri de mirak, de bagay ke li pa t ap atann de ou, w ap fè l wè yo. Li menm se yon moun li ye tou. Se kè l genyen. Li gen san k ap koule nan venn li, e ou menm ou gen san k ap koule nan venn ou. Donk nou gen kè menm jan, nou se imen menm jan. Donk si ou wè ou ka fè yon bagay, li menm tou l ka fè l tou. Donk ou sipoze panse avèk yon lòt moun, kòmsi panse avèk pwòp tèt ou, pou di si se te mwen menm, èske se konsa m t ap aji? Pa krimine yon moun, yon moun parèy ou. Paske menm jan ou se yon imen, ou gen kè, li gen kè tou, li ka panse menm jan avè w, li ka reyaji menm jan avè w. Se pa ou menm sèl ki gen pouvwa, ki gen karaktè, kòmsi se pa ou menm sèl ki ka fè yon bagay ke ou pa ta sipoze fè. Moun nan li menm tou, erè w lan se domèn li, li ka fè erè w lan tou. Mete w nan plas li konsa pou. Mes amours, se te tout sa ke m te pote pou nou. Mèsi, mèsi enfiniman. Kontinye ede m avanse avèk chanèl lan. Se sa m ap toujou ka di nou, paske se nou ki pou ede m avanse avèk chanèl lan. San nou menm, mwen pa t ap rive la, e san nou menm, mwen p ap rive pi lwen. Merci encore, à bientôt, je vous aime, je vous laisse, bye.